Bonjour et bonsoir tout moun, kòman nou ye? Se avèk zanmi w SMOG Smog, SMOG Baby, pa bliye w sou kanal pa w la ki se Nèg Mawon TV. M vin la pou m fè yon ti videyo byen rapid paske m wè fanatik Blondedy yo trè fache sou Mass Konpa ki fè konnen li jwenn yon videyo, yon videyo pòno kote Blondedy Ferdinand li menm l ap souse piwili l, l ap kale piwili l, l ap met nan bouch li. Anpil reyaksyon te fèt. Anpil moun paske Ralph Douce te fè live li te pale de sa, li te di ke e si se ta vre eske sa son pwoblèm pou Blondedy li menm li granmoun li fè sal vle, dayè l di l son bèl bouzen li ye, l son bèl fanm byen kanpe, sa vle di se menm si l ta fè yon bagay konsa kisa sa tap rewè a moun. Epi Mass Konpa li menm, li fè konnen ke l ap lage videyo yo sou rezo sosyo. Gen anpil lòt moun ki gentan gen videyo sa nan men yo ki fè konnen yo wè moun nan on ti jan sanble avèk Blondedy Ferdinand, men se pa yon bagay ki vrèman konfime. Ralph Douce li menm ki te fè gran pale, ki te bay moun aksè pou rele pou bay opinyon yo. Epi anpil moun te fè konnen ke menm si se ta Blondedy. Ou konprann? Men sa k te vin pouse m fè videyo sa a kounya la a, se paske gen anpil moun ki di w ke yo tèlman renmen souse bagay ki rele piwili a, si yo ta mete Blondedy kanpe, yo mete yon piwili devan l, li pa souse l, yo t ap bat li. Sa vle di, fanatik Blondedy yo fè konnen ke nenpòt jan Blondedy a vini, Y ap pran l. Kite mele yo Blondedy ki ta Yves, se vi pèsonèl moun nan, men yo renmen atis la. Kite mele yo kounya D-Perfect ofri bag, ou konprann, sa pa regade yo. Yo renmen atis la. Depi a 16 ans, atis la ap ba yo plezi. Depi a 16 ans, y ap enjoy atis la. Si jounen jodi a la, videyo atis la ta pran lari, Okontrè gen moun, gen menm fanatik Blondedy Ferdinand ki di m, yo ekri m, yo di m konsa y ap voye videyo a pou m pibliye l, ou konprann, sa vle di, yo di se t ap yon fyète, se t ap yon lòt don yo t ap dekouvri kay atis yo a, atis ke yo renmen anpil la. Kèt, gen de lanmou yon piblik gen pou yon atis, bagay, se yon bagay ki ekstraòdinè. Men nòmalman tou, Vi yon moun rete vi moun nan. Ou konprann? Vi yon moun rete vi moun nan paske moun nan ap viv pou tèt li, lè l grangou e li k konnen l, lè kay li peye li k konnen l, lè machin li peye li k konnen l, lè bil yo rive se li k konnen l. Gen anpil moun ki pale de moralite, yo fè konnen ke Se pa paske w atis, se pa paske vi w pou ou, okontrè lè w se yon pèsonaj piblik, ou dwe eksplikasyon avèk yon piblik, yon jenès, ou pa dwe twò imoral, ou konprann. Men, pa bliye ke Blondedy Ferdinand, li se yonn nan moun ki jere bagay sa yo byen pou l pran popilarite l. Depi a laj de 16 an jan nou konnen l deja, s on moun ki fè anpil, anpil bagay ke anpil moun wè ki biza, anpil moun ki wè ki dwòl. Okontrè Blondy Ferdinand reyaji konsènan moun yo wè k ap fè videyo klip epi moun yo pa ka bo, y ap kole ti bouch yo. Si n ap fè yon videyo lanmou, yon videyo mizik love, yon videyo, poukisa n pa ka bo? Èske gen yonn nan bouch nou ki santi? Ou konprann? Se sa k fè ou wè Rutshelle fè yon videyo dènyèman la a. E a nèg sa yo, e nèg sa yo pa fouti pa afriken non, ou konprann? Epi w wè, e Rutshelle ap bo sou bouch. Gen anpil moun ki sezi, yo di, kèt! Rutshelle la pa bo vre non menn! Li pa ka fè yon videyo pou l pa bo, pou l pa bo, ou konprann? Ebyen, nou wè tout sa k te pase. Ebyen, se konsa l ye, ou konprann? Lè w ap fè yon bagay, ou pa fè bagay pou moun. Okontrè se sa yo ki fè atis la grandi, lè w fè yon bagay ke moun nan pat panse, ou fè yon bagay ke kèk zye, zye pat panse si l t ap wè yon bagay konsa, li sezi ou konprann. Men antouka, antouka gen bon fanatik Blondedy Ferdinand ki fè kwè ke se Blondedy Ferdinand, gen lòt moun ki di moun nan sousi a paske Ti bout videyo ki lage a, e pa tout videyo k lage, yo wè ke a 90 pousan se Blondedy Ferdinand k ap fè yon fim pòno, epi ki ap souse yon piwili byen kale. Bagay la bay pwoblèm. Bagay la bay pwoblèm e Ralph Douce reyaji sou sa, Ralph Douce li menm l ap pale tankou yon moun kèt. Menm li menm li yon ti jan etone. Li di kwè kèt paske ou konprann li yon ti jan etone l ap tann rès videyo a paske menm lè e Blondedy Ferdinand Men gen, nou poko jwenn sa yo nan men Blondedy Ferdinand, w konprann. Paske, gen anpil moun ki joure Mass Konpa, yo fè konnen ou menm Mass Konpa, k ap veye bouda madanm moun, k ap veye moun, ou gen 2 pitit fi pou w veye bouda yo, ou pa veye bouda yo. W ap jere bagay moun, e madanm ou, èske w konn konbe foto chòbòlòt madanm ou ki sou telefòn lòt nèg? Èske w konn konbe videyo chòbòlòt madanm ou li voye bay lòt nèg? Ebyen, se pil pale sa yo te gen, yo lapide Mass Konpa, gen de bagay menm lè w wè l fèt, li fèt! Blondedy Ferdinand fè yon bagay, li fè l! Fanatik li ap toujou renmen l, fanatik li yo ap toujou damou l, li pibliye foto kote l ap souse piwili l, ou konprann? Se Blondedy Ferdinand. Men, mes chers amis, n ap vin ak plis detay pou ou. Ou konnen gen de videyo nou pa ka pase la, ou konprann? Gen de videyo nou pa ka lage la, wa eskize nou. Ebyen like e pataje videyo sa, n ap vin ak plis enfòmasyon yo pou ou. Nenpòt sa k tonbe a, n ap vin avè l pou ou. Pa bliye Anel Joseph bwè dlo dan l, bwè dlo dan l. Gen anpil moun ki di, paske Anel egare. Anel ou son kokayin, m ka di sa. Ou pat sipoze kite y ap transpòte w nan yon machin vit pafime san plak. Anel Joseph, ou te sipoze nan yon vye kamyonèt kraze, anndan yon sèkèy epi pou y al avè w. Pa gen moun ki t ap kanpe w, alevwa pou w t al vòlè moto, fè trafik bagay. Ou konprann? Bon, nou kite sa la. Paix à son âme, like e pataje videyo sa, n a wè ankò.